Amis de la prière, bien-aimés frères et sœurs dans le Seigneur, lapriyè bay repo. Branché chak samdi swa avèk frè Greg sou Cri de Victoire. Cri de victoire sou maladi a. Cri de victoire sou pwoblèm nan. Cri de victoire sou povrete a. Cri de victoire sou peche a. De 8h à 9h PM, rele sou nimewo de priyè la, 321 306 65 47. 321 306 65 47 pou fè kri pa w la devan Bondye. Bondye mèsi dèske l kapab fè w la aswè a pou kapab resevwa depo sa ke l pral fè nan lavi ou aswè a o non de Jezi. Mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, nou prale kriye konfizyon o non de Jezi. Konfizyon nan kan ènemi an, konfizyon nan kan baka, konfizyon nan kan demon, konfizyon o non de Jezi. Kite m rakonte w sa jis avan ke nou fè priyè sa, priyè de konfizyon sa, pou Letènèl lage konfizyon nan kan ènemi an pou ou. Pou Letènèl mete konfizyon nan kan advèsè a pou ou, o non de Jezi. Ke tout sa k ap nwi w, tout sa k lage dèyè w, pou yo ba w pwoblèm, pou yo mete w nan tèt chaje, ebyen w pral kriye konfizyon nan kan ènemi an. Se pou w aprann fè tip de priyè de konba sa yo à la gloire de Dieu. Mes chers amis, nan Jij chapitre 5 et 6, pardon, Jij chapitre 6, n ap li de vèsè 1 à 12. Jij chapitre 6, vèsè 1 à 12. Jij chapitre 6, vèsè 1 à 12. Pèp Izrayèl la lage kò l ankò nan fè sa ki mal nan je Seyè a. Seyè a kite moun peyi Madyan yo mete pye sou kou yo pandan 7 an. Moun peyi Madyan yo te pi fò pase moun pèp Izrayèl yo. Se poutèt sa, moun pèp Izrayèl yo al kache kò yo nan fon ravin, nan gwòt, nan twou wòch yo jwenn nan mòn yo. Chak fwa moun Izrayèl yo te fè yon ti plante, moun Madyan yo moute ansanm avèk moun Amalèk yo ak lòt bann moun k ap viv sou bò solèy leve yo vin atake yo. Yo moute tant yo sou tè mòn Izrayèl yo. Yo ravaje tout rekòt yo rive jouk toupre lavil Gaza. Yo pa kite anyen pou moun Izrayèl yo manje, pa menm yon mouton, yon bèf, osinon yon bourik. Lè konsa, yo monte ak tout tant yo ak bann bèt yo. Yo monte an kantite, ou ta di bann krikèt vèt. Ou pa ka konte konben ki genyen. Ni kantite chamo yo mennen ak yo. Yo te vin nan peyi a pou ravaje l. Moun peyi Madyan yo te fini ak moun Izrayèl yo. Lè sa a, moun Izrayèl yo kriye nan pye Seyè a. Yo mande l sekou. Lè pèp Izrayèl la te kriye nan pye Seyè a pou peyi Madyan yo, pou moun peyi Madyan yo, Seyè a te voye yon pwofèt bay pèp la ki di yo: Men sa Seyè a, Bondye pèp Izrayèl la, voye di nou: Se mwen menm ki fè nou soti nan peyi Lejip, kote nou te nan esklavaj la. Mwen te delivre nou anba men moun peyi Lejip yo, ak anba men tout lòt moun k ap malmennen nou isit la. Mwen mete yo deyò pou yo fè plas pou nou. Lèfini, mwen ban nou peyi moun sa yo pou nou rete. Mwen te di nou, se mwen menm Seyè a ki Bondye nou an. Mwen te di nou, se mwen menm Seyè a ki Bondye nou an. Koulye a nou rete nan peyi moun Amori yo. Piga n al sèvi bann bondye moun sa yo. Men nou pa t koute m lè m te pale nou. Lè sa a, zanj Seyè a vini. Li chita anba pye chenn ki toupre yon ti bouk yo rele Ofra, ki te pou Joas, moun fanmi Abyezè yo. Jedeyon, pitit gason l lan, t ap bat ble an kachèt anndan kay kote yo te konn kraze rezen an, pou moun Madyan yo pa t vin pran l nan men l. Zanj Seyè a parèt devan l, li di l konsa: Bonjou, vanyan sòlda! Seyè a avè w. Alelouya. Kote w ye a, w pral fè priyè sa. Mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, Gédéon, Gédéon, Se te yon nonm ki te soti nan pi piti fanmi nan tribi Manase a. Manase, se te pi piti tribi ki te genyen pami 12 tribi yo. E non sèlman Jedeyon te soti nan fanmi ki pi piti nan tribi Manase a, e Manase ki se pi piti tribi yo, e yonn nan pi piti tribi yo, ebyen, Jedeyon osi, misye se te li k te pi piti kay papa l. Ki sa m vle fè w konprann la? Avan w fè priyè sa, Bondye pa gade sou figi moun. Bondye pa gade sou gwosè moun. Bondye pa gade sou wotè moun. Bondye pa gade sou koulè moun. Bondye pa gade sou ras ou. Bondye pa gade sou nasyonalite w. Bondye pa gade sou ki ran familyal ou soti ladan l. Bondye pa bezwen konnen nan ki sosyete ou ye. Bondye pa bezwen konnen ki kontak ou pou l sèvi ak moun li vle, lè l vle, kote l vle, jan l vle, e sa l fè, se fini. Paske Bondye granmoun, Bondye souvren, Bondye souvren, li se yon Dye siprèm, li fè sa l vle. Jedeyon t al kache, tande byen, tande byen, Jedeyon t al kache nan yon kay kote yo kraze rezen, yon ti kay ki te sou tèt mòn nan, paske moun Madyan yo, ou pral fè priyè sa, moun Madyan yo mete ansanm avèk moun Amalèk yo. Moun Madyan yo mete ansanm avèk moun Amalèk yo pou yo atake moun peyi Izrayèl yo. Chak sa yo plante, tan yo rive pou yo rekòlte l, ebyen, ènmi an te gentan la pou l te pran rekòlt la nan men yo. Mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, sa m ap rakonte w la parèt familye pou ou. Gen kèk moun, chak fwa pou parèt pou rekòlte benediksyon w, vòlò a parèt li vole l. Chak fwa ou fin travay di, epi tan pou resevwa bagay sa w bezwen an, benediksyon ou, fwi travay ou, ebyen ènemi an parèt li pran l nan men w. Ebyen se te yon bagay konsa, se te yon bagay konsa ke pèp Izrayèl la te ladan l. Chak fwa yo plante, lè pou yo rekòlte, ebyen, moun peyi Madyan yo avèk moun Amalèk yo te gentan mete tèt yo ansanm pou yo vòlò rekòlt la. Ebyen, sa ta pral pouse Jedeyon al vannen ti ble, ti rekòlt ke l te genyen an, pou yo pa t vòlò l nan men l. Li te oblije monte sou tèt mòn nan al kache, ebyen, pou l te kapab vannen ti ble ke l genyen an. Mes chers amis, le peuple Israël te twouve l nan sa akoz de désobéissance, akoz de enkredilite. Si w li tout liv Jij la, Jedeyon ta pral fè sizyèm jij. Ebyen, chak lè pèp Izrayèl la dezobeyi Bondye, y adore fo dye, epi Bondye pini yo, epi yo kriye nan pye Bondye, Bondye delivre yo, yo tounen tonbe nan menm sa ke yo te ye ankò a. Fòk nou fè trè atansyon. Lè Bondye fin delivre nou de nan yon sitiyasyon de peche ke nou te ladan l, pou nou pa retounen ap viv ladan l ankò, ap tonbe ladan l. Pèp Izrayèl la, chak fwa yo dezobeyi Bondye, y al adore fo dye, ebyen, Bondye li menm, li pini yo, li kite ènmi an anpare yo. Lè yo kriye nan pye Bondye, Bondye padone yo, paske s on Dye de padon, ebyen, yo tounen tonbe nan menm sa. Ebyen, pèp Izrayèl la te anba men moun Madyan yo ak moun Amalèk. Labib fè nou konnen moun sa yo te tèlman anpil, chamo yo te tèlman anpil, yo te tankou yon kòlonn krikèt vèt sou tout tè moun peyi Izrayèl yo. Men, Bondye t apral pale ansanm avèk Jedeyon pandan Jedeyon te kache a. Jedeyon te pè. Ou ta di Jedeyon se te yon nonm ki te kapon, paske li pa t vle pou yo pran ti rekòt li a, li al kache pou l kapab vannen li. Ebyen, se lè sa a Bondye voye zanj li vin pale avèk Jedeyon. E lè zanj lan parèt kote Jedeyon li menm, li te nan ti kay la, zanj lan di Jedeyon, Bonjou, vayan sòlda. M pa konn konbyen vayan sòlda ki la aswè a. M pa konn konbyen vayan sòlda ki la aswè a. M pa konn konbyen moun Letènèl ap di l vayan sòlda, men nan ou menm, ou santi w pa gen kapasite. Nan ou menm, ou santi w pa gen kapasite paske w pè, paske w kapon, se kache w kache, se sere w sere pou moun pa wè w, pou yo pa menm pale avèk ou. Men Bondye li menm, li kapab itilize moun ke l vle. Si Bondye te itilize Jedeyon, ki te yon nonm kapon, yon nonm ki te pè pou yo pa t vòlò sa ke l te genyen an, Bondye kapab itilize nenpòt moun ke l vle. Bondye kapab itilize nenpòt moun. Li pa gade sou ras ou, li pa gade ki kote w soti, men Bondye kapab itilize nenpòt moun. Jedeyon te pantan. Jedeyon te sezi pou l tande yon pawòl konsa, paske yo di l vayan sòlda, nan li menm li konnen se kache l vin kache. Jedeyon konnen se sere l vin sere pou yo pa vòlò ti rekòlt ke l genyen an, epi l tande yon vwa ki di l vayan sòlda. Aswè a, malgre w pantan, malgre w sezi, Letènèl ap di w vayan sòlda. Vayan sòlda. Lè Jedeyon tande pawòl sa, Jedeyon nan li menm pa t vle kwè si se Bondye ki ta voye l pou l delivre pèp Izrayèl la, paske zanj lan di, Vayan sòlda, se ou menm Bondye voye pou w delivre pèp Izrayèl la. M sot di w konsa, Jedeyon pa soti nan yon grann fanmi. M sot di w konsa, Jedeyon se li ki te pi piti kay papa l. Jedeyon pa t nan lame. Jedeyon pa t konn batay deja. Jedeyon pa t konn al nan gè. Men pou Bondye di l konsa, se li menm ki pral delivre pèp Izrayèl la nan sa ke l ye a. Alelouya! Alelouya! Gloire à toi, Seigneur. Aswè a, aswè a, m vle fè w konnen yon bagay. M vle fè w konnen, malgre w santi w pa gen konesans, malgre w santi w pa gen kapasite entèlektyèl, malgre w santi w pa gen fòs, malgre w santi w pa gen talan, malgre w santi w pa gen don, Bondye kapab itilize w jan w ye a. Bondye, zanj lan di Jedeyon konsa, se ou menm ki pral delivre pèp Izrayèl la nan sa ke l ye a. Jedeyon pa t vle kwè. Jedeyon di zanj la konsa, bon, pou sa Bondye kite moun pèp Izrayèl yo ap pran nan men moun Madyan yo? Si se Bondye ki ta voye w vre, ebyen, kite m rete la, kite m ofri w yon sakrifis. Jedeyon ale vre, li fè yon sakrifis. Li pran pen, epi li pran vyann, li mete sou yon moso wòch. Epi zanj lan frape l. Menm kote vyann nan seche. Epi zanj lan disparèt. Jedeyon vin reyalize se te Bondye ki te desann menm. Mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, Jedeyon malgre sa, pè toujou. Jedeyon mande Bondye pou l al kapab ba li plis prèv. Jedeyon ale, li bati yon lotèl. Letènèl mande l, zanj lan mande l pou l kraze lotèl Baal ke papa l te fè a. Li ale, li kraze otèl Baal la. Yo ta pral ba l pote non Jewoubahal, paske li te kraze otèl Baal la. Lè yo te vle pou yo touye l, ebyen, papa l te di Joas, te di l konsa ke kite Baal li menm regle koze l ansanm avèk Jedeyon, e se sa k fè yo ba l pote non Jewoubahal la. M pa konn konbyen non yo ba w paske w ap sèvi Bondye. Se vre yo di w tèt mare. M pa konn konbyen non yo ba w, men rete konsa, Bondye li menm se li menm k ap delivre w. Epi, Jedeyon fin bati lotèl la, Jedeyon rasanble dèzòm, li kònen twonpèt. Lontan lè w kònen twonpèt, lè w sone twonpèt la, ebyen se rasanbleman. Sa vle di gen gè. Lè tout moun sòti, yo wè se ti nonm sa a, Jedeyon, yo ap mande nan ki fanmi ke l sòti pou l ap rasanble moun pou y al nan gè, paske Jedeyon pa t yon gèrye. Mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, Jedeyon mande zanj lan konsa, li di, M ap lage yon moso lenn sou glasye a. Ou menm ki abitye andeyò, ou konn sa k rele glasye. Kote Jedeyon di l ap lage moso lenn nan, li di zanj lan se pou l fè lawouze tonbe sou moso lenn nan pou glasye a rete sèch. Nan maten vrèman, Jedeyon leve, lè l gade li wè lawouze tonbe sèlman sou moso lenn nan, epi glasye a rete sèch. Sa s on mirak! Sa se sèl Bondye ki ka fè yon bagay konsa. Epi, Jedeyon malgre sa mande Bondye plis prèv toujou. Li bezwen plis konfimasyon paske l pa ta ka kwè se li menm pou Bondye ta itilize. Epi li mande Bondye konsa, li di, nan demen maten, lè m leve, fè lawouze tonbe sèlman sou glasye a, epi pou moso lenn nan rete sèch. Nan maten vrèman, Jedeyon leve. Lè Jedeyon leve, li jwenn moso lenn nan rete sèch, epi l jwenn lawouze a tonbe sou glasye a sèlman. Alelouya! Gloire à toi, Seigneur. Li jwenn lawouze a tonbe sou glasye a, epi moso lenn nan rete sèch. Men kite m di w sa, lawouze se benediksyon. Lawouze se benediksyon. Paske nan Sòm 133, vèsè premye a 3, li di, ala bèl bagay, ala sa bon, lè frè avèk frè ap viv ansanm. Se tankou yon lwil santi bon yo vide sou tèt a Aawon, k ap koule sou bab li, desann nan kou rad li. Se tankou lawouze, tande byen, se tankou lawouze ki soti sou mòn Èmon, k ap desann sou mòn Siyon yo. Se la Seyè a pwomèt, tande, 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 se la Bondye pwomèt pou l bay benediksyon. Se la Seyè a pwomèt pou l bay benediksyon la, lavi ki p ap janm fini an. Alelouya! Alelouya! Lè Jedeyon gade, li wè se konsa lawouze tonbe sou glasye a, epi moso lenn nan rete sèch. Menm kote a, Letènèl di, rasanble dèzòm. Yo rasanble dèzòm. Li rasanble dèzòm. Tande byen sa m pral poze w la. Jedeyon rasanble dèzòm. Tande byen, tande byen. Jedeyon rasanble dèzòm. Lè Jedeyon rasanble dèzòm, Letènèl di Jedeyon konsa, poze kesyon sa, mande tout moun ki pè, tout moun ki pè, tout moun ki twouble, tout moun ki pè al nan batay la, mande pou yo tounen lakay yo. Se konsa, nan tout òm, nan tout gason, nan tout moun Jedeyon rasanble, 22 000 òm retounen. 22 000 òm retounen. Pandan 22 000 òm retounen, Letènèl di Jedeyon, konte konbyen òm ki rete. Ebyen, rete 10 000 òm. Si w konn fè matematik, si gen 22 000 òm ki retounen, rete 10 000 òm. Konbyen gwoup moun, konbyen moun an total Jedeyon te rasanble? An total, Jedeyon te rasanble 32 000 òm. Tande byen, 32 000 òm pou 22 000 retounen, rete 10 000. Lè Bondye gade, li wè rete 10 000. Bondye di Jedeyon, ou gen twòp moun avè w toujou. Ou gen twòp moun avè w toujou. Paske si m kite w genyen batay sa ak tout moun sa yo, yo pral di se avèk fòs ponyèt yo. Yo pral di se avèk kouraj yo. Yo pral di sa konesans yo. Yo pral di sa kapasite yo. Men w gen twòp moun. Ou gen twòp moun, Jedeyon. Letènèl di Jedeyon, ou gen twòp moun. Bondye di Jedeyon, desann bò rivyè a. Pandan w rive bò rivyè a, mande pou tout moun bwè dlo. Gade ki kantite moun ki kwoupi pou yo bwè dlo, ki la, ki bwè dlo a pandan yo kwoupi. E gade ki kantite moun ki bese, ki pran dlo a nan men yo, ki la, ki la, ki leche l tankou chyen. Epi Jedeyon desann bò rivyè a vre. Pandan Jedeyon desann avèk 10 000 òm, tande byen, mes chers amis, nou pral priye. Nou pral priye, nou pral lage konfizyon. Pandan Jedeyon rive bò rivyè a vre, epi 10 000 òm yo rasanble, epi gen 300 ki pran dlo a men yo, epi yo lape l tankou chyen. Tande byen, m di w 300 òm nan 10 000 òm nan pran dlo a nan men yo, yo lape l tankou chyen. Lòt kantite moun yo desann, yo kwoupi pou yo bwè dlo a. M ap fè matematik avè w ankò aswè a. Nan 10 000 òm, pou 300 bwè dlo a nan men yo, Konbyen moun ki rete, ki kwoupi, ki bwè dlo a? Ou gentan jwenn li? Se 9700 òm. Letènèl di Jedeon konsa, voye 9700 òm nan lakay yo. Alelouya. Li di se avèk 300 moun sa yo ke m pral lage moun Madyan yo, moun ki tankou kòlonn krikèt yo, sou tè moun Izrayèl yo, se avè l. Se avè 300 moun sa yo m pral lage moun sa yo nan men w. Mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, kite m di w sa byen, si w ta poze kesyon, poukisa Bondye se konsa l fè l? Poukisa Bondye di pou moun bwè dlo la nan men yo, lape l tankou chyen, e pou yon lòt kantite kwoupi pou yo bwè dlo a? Kite m di w sa, nan tout moun k avè w, Bondye te vle Jedeyon konn yon bagay. Se pa kantite ki enpòtan. Se pa kantite ki enpòtan, men se kalite moun nan. Se devouman moun nan. Se foug moun nan. Se moun ki pa pè pou afwonte. M ta vle fè w konprann, si w ta di, bon, poukisa 300 moun sa yo, si w ta poze yo kesyon, si w ta la, poukisa nou menm se kanpe n kanpe pou n lape dlo a tankou chyen? Petèt yo te ka reponn, nou pa pè piske nou konnen Bondye ansanm avèk Jedeyon, nou pa pè, nenpòt sa k rive a nou pral atake. Si w ta poze lòt 9700 moun yo ki te kwoupi a, yo ta di, m pa kwè nan Jedeyon. Jedeyon pou kote l soti a, m pa ta ka kwè nan li. M pa kwè Bondye te ka pale avè l vre. Ebyen, mes chers amis, 300 òm sa yo, se moun ki te mete konfyans nan Bondye. Aswè a, ou bezwen gen kalite sa. Ou bezwen mete konfyans nan Bondye. Pou Bondye kapab itilize w, sèvi avè w, ou bezwen mete konfyans. Ou bezwen mache dans la sanctification. Ou bezwen mache dans l'obéissance. Epi Letènèl di, Jedeyon, si w pè toujou. Letènèl di Jedeyon, si w pè toujou. Desann bò kan moun Madyan yo. Desann, tande byen, ou pral fè priyè. Li di, si w pè toujou, desann, desann bò kote moun Madyan yo. W ap tande yon moun ap rakonte yon rèv. Sonj sa moun nan ap rakonte a, ou pral tande l. Epi lè sa a, ou mèt konnen ou ka atake moun Madyan yo. Jedeyon desann vrèman avèk domestik li a. Rive l rive bò kan moun Madyan yo, tande sa byen. Epi l tande yon moun k ap di konsa, Yèswa, yèswa m fè yon sonj. M wè se yon gwo pen ki fèt an lòj. Pen an woule, l woule, l woule, l woule. Epi l rive nan kan moun Madyan yo, l frape tant lan, pow! Epi tant yo tonbe. Epi, lòt moun nan reponn, li di, Woy! Woy! Depi w tande sa, Bondye ap itilize Jedeyon pou l lage moun Madyan yo nan men l. Li di, Pen sa w wè a, se epe! Se epe! Mes chers amis, Jedeyon pran kouraj. Li pran fòs. Li rasanble 300 òm yo. Li di, tout sa ou wè m fè, n a fè yo tou. Li di, men, kenbe twonpèt sa nan men dwat nou. Yo kenbe twonpèt nan men dwat yo. Li di chak moun, li divize yo an twa gwoup. An twa gwoup 200. Twa gwoup 200, sa ba w 300 moun. Chak moun gon twonpèt nan men dwat. Chak moun gon krich. Li di anndan krich la, n ap mete yon chandèl tou limen. Yon chandèl nan men goch anndan krich la, yon twonpèt nan men dwat, e yo divize an twa gwoup. Nan lannuit, moun Madyan yo ak moun Amalèk yo, yo fatige, y ap dòmi. Pandan y ap wonfle, paske lajounen yo t ap vòlò. Epi lannuit, y ap dòmi. Tande byen, tande byen sa k pral pase a. Epi pandan y ap dòmi konsa nan lannuit, Jedeyon avèk twa gwoup 200 moun nan apwoche bò kan moun Madyan yo ak Amalèk yo. Pandan l apwoche bò kan moun Madyan yo, epi pandan y ap dòmi, li di moun yo, Tout sa nou wè m fè, fè l tou. Epi Jedeyon di, rale twonpèt li, li konnen twonpèt la pwòp. 300 moun yo rale twonpèt yo tou nan men dwat yo, yo kònen l pwòp. Epi menm kote a, li lage krich la atè, pow! Epi l rale chandèl la. Chandèl tou limen an, Sèl bri kouch yo fè, pow la. Epi l di, Épée pour l'Éternel et pour Gédéon. Sa w tande la, sa w tande la. Moun pran pike youn lòt. Moun Madyan yo ak moun Amalèk yo leve, yo gaga. Konfizyon nan kan yo. Konfizyon nan kan yo. Yo pran pike youn lòt. Yo pran manje youn lòt. Sa kraze rak, sa tonbe kouri. E se konsa Letènèl te bay Jedeyon viktwa sou moun Madyan yo. Leve kanpe kote w ye a, ou pral fè konba sa. Leve kote w ye a. Leve kanpe, ou pral fè priyè sa. Priyè de konba sa ou pral fè l. Ou pral fè priyè de konba sa o non de Jezi. O non de Jezi, m pa konn konbyen moun Madyan ak Amalèk ki met ansanm ki lage dèyè w. Men mande Letènèl pou l pete yon konfizyon nan kan yo. Mande Letènèl pou l pete yon konfizyon. Konfizyon! Konfizyon nan kan Madyan. Konfizyon nan kan ènmi an. Youn pike lòt. Youn manje lòt. Dyab manje ti dyab. Gwo dyab manje gwo dyab. Épée pour l'Éternel et pour Gédéon, au nom de Jésus. Aswè a ou pral tire epe. Ou pral mande Letènèl pou l lage konfizyon. Konfizyon nan kan ènmi an. Konfizyon nan kan ènmi an. Konfizyon nan kan dyab. Konfizyon sou tout sa k ap nwi w. Konfizyon, voye konfizyon. Aswè a, voye konfizyon nan kan ènmi an. Voye konfizyon nan kan ènmi an. Voye konfizyon nan kan dyab la. Voye konfizyon nan kan advèsè a. Kriye konfizyon. Konfizyon. Konfizyon o non de Jezi. Konfizyon sou tout sa k ap nwi w. Konfizyon o non de Jezi. Konfizyon sou tout dyab ki lage dèyè fanmi nan. Konfizyon o non de Jezi. Tande sa sèvitè a di nan Sòm 124. Li di, sans l'Éternel qui nous protégea. Qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants. Quand leur colère s'enflamma contre nous, alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme, alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Béni soit l'Éternel qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée, di sa kote w ye a. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Leve kanpe. Dieu de grâce, Dieu de miséricorde, Letènèl, Papa Bondye, men nou apwoche devan w aswè a. Nou mande w padon, Yahweh. Padon pou enkredilite nou yo. Padon pou rebelyon nou yo. Wi, nou rekonèt nou peche. Wi, nou peche vre, Papa. Nou fè sa k pa fè w plezi. Le peuple Israël te dezobeyi w. Yo t ap adore fo dye. Yo te nan tout sa k pa bon. Ou te kite moun Madyan yo anvayi yo. Ou te kite moun Madyan yo ap vòlò sa yo te genyen. Men lè yo te priye w, Papa, lè yo te rele nan pye w, ou te tande yo. Aswè a, men pitit ou k ap rele nan pye w, Yawe, k ap mande w padon, k ap mande w fè gras, Seyè. Paske ènmi an vòlò tout sa nou te genyen. Ènmi an lage dèyè nou. Yo met ansanm. Yo fè konplo. Konplo demonyak. Konplo dyabolik nan kò nou. Men nou mande w pete konfizyon nan kan yo. Nou mande w pete konfizyon nan kan yo. Nou mande w lage konfizyon nan kan yo, Papa. Lage konfizyon nan kan ènmi an pou nou, Yawe. Wi, nou rekonèt, se vre, Yawe. Nou tonbe paske nou peche. Sèvitè a di nan 1 Jan premye vèsè 8 et 9, Si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous séduisons nous-mêmes, et la vérité n'est point en nous. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Pa konsekan, Papa, nou mande w padon, nou mande w gras, Seyè. Nou devan twòn de gras ou, Papa. Nou konfese tout peche, nou konfese tout transgresyon, nou konfese tout inikite. Papa, nou rann vrèman ke nou koupab devan w. Men par le sang de Jésus, pirifye nou. Padone nou, Papa. Padone nou pou idolatri nou yo. Pafwa nou pataje glwa a lòt moun. Nou konte sou moun. Nou konte sou bagay materyèl e pozisyon. Nou konte sou lajan. Nou konte sou kay. Nou konte sou machin. Men Papa, aswè a nou mande w fè nou gras, Yahweh. Paske nan sa n ye a, nou pa kapab ankò, Seyè. Nou mande w mele yo. Mele moun Madyan yo, mele moun Amalèk yo, mele yo. Konfizyon nan kan yo, konfizyon o non de Jezi, konfizyon pou pitit ou, konfizyon pou mari a, konfizyon pou madanm nan, konfizyon o non de Jezi, konfizyon pou tout sa k lage nan kò w, konfizyon pou tout sa k lage nan kò fanmi nan, konfizyon depi se ajanda advèsè ap fè sou lavi w, Nou deklare se pou yo gate o non de Jezi. Se pou yo gate depi se ajanda dyabolik y ap fè sou lavi fanmi nan, sou lavi pitit la, se pou yo gate o non de Jezi. Depi se pyèj ènemi ap pare pou ou, depi se pyèj ènemi ap pare pou tonbe, depi se filè y ap tann, ke filè sa pete o non de Jezi. Ke filè sa pete o non de Jezi. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Se pou pitit ou echape de pyèj y ap tann li an. Se pou mari ou echape. Se pou echape de filè a. Se pou chape kò w. Se pou chape nanm ou anba grif dyab. O non de Jezi, kriye konfizyon. Konfizyon. Depi se kote y ap lonmen non w, mete konfizyon. Depi se kote y ap pale w mal, mete konfizyon o non de Jezi. Alelouya, kriye konfizyon. Depi se kote y ap monte konplo sou do w, kriye konfizyon. Depi se kote y ap fè ti pil gwo pil sou do w, kriye konfizyon. Depi se ajan di dyab k ap planifye pou detwi w, kriye konfizyon. Depi se rezo dyabolik, depi se rezo demonyak, depi se rezo satanik k ap fonksyone sou non w, kriye konfizyon. Konfizyon. Sèvitè a di nan Sòm 6 vèsè 10, Tous mes ennemis sont confondus. Tous mes ennemis sont confondus. Saisis d'épouvante, ils reculent soudain couverts de honte. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, kriye konfizyon, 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 konfizyon. Mande Seyè a pou l aplani santye w. Mande Seyè a pou l prezève pa ou. Mande Bondye pou l gade w. Mande Bondye pou l pwoteje w. Mande Bondye pou l ba w viktwa. Ke se ènemi an k pou echwe. Se pou yo echwe nan plan yo a. Se pou yo echwe nan konplo yo a. Se pou yo echwe nan pwogram yo a. Se pou yo echwe nan pwojè yo a. O non de Jezi, deklare konfizyon. Konfizyon nan kan ènemi an. Konfizyon nan kan advèsè a. Sèvitè a di nan Sòm 35, vèsè 4, qu'ils soient honteux et confus. Qu'ils soient honteux et confus, se pou yo wont, se pou yo konfi, ceux qui en veulent à ma vie, tout moun ki vle w mouri, tout moun ki vle detwi lavi w, tout moun ki pa vle wè w ankò, tout moun ki pa vle w egziste, tout moun k ap mande malè pou ou, se pou yo wont e se pou yo konfi, o non de Jezi. Qu'ils reculent et rougissent ceux qui méditent ma perte. Au nom de Jésus. Deklare konfizyon, kriye konfizyon nan kan ènemi an. Mete konfizyon nan kan demon. Vire kò w nan nò, lage konfizyon. Vire kò w nan sid, lage konfizyon. Vire kò w nan lès, lage konfizyon. Kage sou do, lage konfizyon nan kan dyab la. Vire kò w nan wès, mete konfizyon. Konfizyon o non de Jezi. O non de Jezi. Konfizyon. Konfizyon. Letènèl mele moun Madyan yo pandan y ap dòmi. Epi, 300 moun yo, yo rale twonpèt la, yo kònen l ponp. Yo kannen twonpèt la. Yo sone twonpèt la. Epi yo lage kwich la, pow! Sèl bwi a yo tande a. Epi moun yo avèk on chandèl tou limen. Epi yo kòmanse pike youn lòt. Tire epe. Epe nan kan dyab. Epe nan kan demon. Epe nan kan advèsè a. Epe. Epe pou Letènèl. Epe pou frè Grèg. Epe pou Letènèl. Epe. Epe. Kriye epe. Epe. Epe nan kan demon. Epe nan kan dyab la. Epe pou Letènèl e pou sè Frances. Epe pou Letènèl e pou sè Rousseau. Epe pou Letènèl e pou frè Rousseau. Epe pou Letènèl e pou sè Elida. Epe pou Letènèl e pou sè Manis. Epe pou Letènèl e pou sè Mari. Epe pou Letènèl e pou frè Mathieu. Epe pou Letènèl e pou frè konpè Charitab. Epe pou Letènèl e pou sè Mito Jean-Louis. Epe pou Letènèl e pou frè Christophe. Epe pou Letènèl e pou sè Emilia. Epe pou Letènèl e pou frè René. Epe pou Letènèl e pou sè Karine Ford. Epe pou Letènèl e pou Nefta. Epe pou Letènèl e pou sè Linda. Epe pou Letènèl e pou sè Ana. Epe pou Letènèl e pou sè Rosnik. Kriye epe. Epe. Combat ceux qui nous combattent. Mande Letènèl, combat ceux qui nous combattent. Combat ceux qui nous combattent. Epe pou Letènèl e pou sè Tamara. Epe pou Letènèl e pou sè Hermina. Epe pou Letènèl e pou frè Willy. Epe pou Letènèl e pou Mario. Epe pou Letènèl e pou sè Elda. Epe pou Letènèl e pou sè Cindy. Epe pou Letènèl e pou sè Tina. Kriye epe. Epe nan kan dyab. Epe nan kan demon. Epe pou Letènèl e pou sè Lucienne. Epe pou Letènèl e pou Karine Benoît. Epe pou Letènèl e pou sè Suzanne. Epe pou Letènèl e pou sè Brisien. Epe pou Letènèl e pou sè Elda. Epe pou Letènèl e pou sè Makila. Epe pou Letènèl e pou Enoch. Epe pou Letènèl e pou Melieuse. Epe pou Letènèl e pou sè Nadège Chéry. Epe pou Letènèl e pou Chalan Ford. Epe pou Letènèl e pou sè Carole. Epe pou Letènèl e pou sè Viviane. Epe pou Letènèl e pou frè Liventon. Epe, kriye epe non. Epe, konfizyon. Epe pou Letènèl e pou sè Sherline François. Epe pou Letènèl e pou sè Myriam. Epe pou Letènèl e pou frè Guito. Epe pou Letènèl e pou sè Guito. Epe pou Letènèl e pou Reginald. Epe pou Letènèl e pou sè Marie-André. Kriye epe! Epe! Epe nan kan demon! Epe nan kan advèsè! Epe nan kan ènmi an! Epe! Epe pou Letènèl! Epe! Epe pou sè Wilda! Epe pou Letènèl! Epe! Epe! Epe pou Anani, o non de Jezi. Epe, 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 epe. Epe o non de Jezi. Epe o non de Jezi. Konfizyon nan kan ènmi an. Konfizyon nan kan ènmi an. Se pou penpennaj sa fini. Se pou gaspiyaj sa fini. Se pou depans inesesè sa fini. O non de Jezi. Pa gen moun k ap vin vòlò ankò. Pa gen moun k ap vin detwi ankò. Yo vòlò mari w. Yo vòlò madanm ou. Yo vòlò pitit ou. Yo vòlò byen w. Yo vòlò gras ou. Yo vòlò benediksyon w. Yo vòlò tout sa w te genyen. Men aswè a pran pozisyon pou kriye epe nan kan dyab la. Epe o non de Jezi. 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 Yo vòlè sante w. Yo vòlè bonè w. Men kriye w epe. Yo vòlè maryaj ou. Yo vòlè souri w. Yo vòlè lajwa w. Men di epe. Kriye konfizyon. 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 O non de Jezi. Se pou w ap chèche yo, pa wè yo ankò. Se pou yo pete kouri. Se pou youn pike lòt. Se pou yo mele. O non de Jezi. Epe. Epe o non de Jezi. Epe o non de Jezi. Mèsi Seyè. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou viktwa ke w ban nou aswè a sou moun a Madyan, sou moun Amalèk yo. Mèsi Seyè. Mèsi paske w delivre pitit nou. Mèsi paske w delivre mari a. Mèsi paske w delivre madanm nan. Mèsi paske w delivre manm nan fanmi nan. Epe pou chak moun, emèn, alelouya, epe pou Letènèl. Epe pou chak moun ki sou liy nan. Epe pou Letènèl, epe pou lafanmi Masèy. Epe pou Letènèl, epe pou lafanmi Gaston. Epe pou Letènèl, e pou lafanmi Kadè. Epe pou Letènèl, e pou lafanmi Jedi. Epe pou Letènèl, e pou lafanmi Pyè. Epe pou Letènèl, e pou lafanmi Benwa. Kriye epe pou Letènèl e pou ou menm. Epe pou Letènèl e pou chak moun ki konekte sou liy nan. Epe pou Letènèl, di epe pou ou. Epe pou fanmi nan. Epe konfizyon nan kan dyab. Konfizyon nan kan demon. Konfizyon nan kan dyab. Konfizyon nan kan demon. O non de Jezi. O non de Jezi. M di travaillons et luttons. Travaillons et luttons, di soyons prêts. Soyons prêts. Et prions, di bientôt, bientôt le Maître va venir. Epe pou Letènèl, epe pou chak moun ki sou gwoup yo. Gwoup Cri de Victoire Family Prayer. Epe pou Blessing Family. Epe pou Letènèl, epe pou chak moun ki sou WhatsApp. Gwoup WhatsApp Chili, gwoup WhatsApp Brezil, gwoup WhatsApp Sendomeng, gwoup WhatsApp an Ayiti. Epe pou Letènèl, epe pou ou menm kote ou ye a, deklare epe o non de Jezi. M di travaillons et luttons. Travaillons et luttons, di soyons prêts, soyons prêts. Et prions. Di bientôt le Maître va venir. Di travaillons et luttons. Nous sommes au Seigneur, suivant l'étroit sentier qui conduit à la vie. Jésus marche avec nous, avançons sans frayeur. Il nous garde son bras, toujours il fortifie. Travaillons et luttons. Et luttons. Travaillons et luttons. Et luttons. Di soyons prêts. Soyons prêts. Et prions. Et prions. Bientôt le Maître va venir. Di travaillons. Et luttons. Et luttons. Oh, et luttons. Travaillons. Travaillons. Et luttons. On dit et luttons. Soyons prêts. Soyons prêts. Et prions. On dit et prions. Bientôt le Maître va venir. Criez confusion. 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 Épée. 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 Au nom de Jésus. Frape men, frape men, kriye épée. Épée nan kan ènmi an, épée nan kan dyab. Au nom de Jésus. Alléluia, nous saluons à la gloire de Dieu.